Zanmi telespektatè Medya pa w, mwen se Arthur Jean Pierre ki byen kontan te lakay ou pou nou fè yon ti pale, yon ti koze sou kesyon nouvèl konstitisyon Ayiti a. M konnen gouvènman ayisyen an ap prepare yon referandòm ki ta sipoze fèt pandan mwa jen k ap vini la anvan eleksyon prezidansyèl, senatoryal, depite elatriye ki ta sipoze fèt apre sa. Sepandan, dosye referandòm sa a, ebyen, li nan yon move chemen. Aprè plizyè lidè politik ann Ayiti ak ekspè nan domèn konstitisyon e jiris rejte lide referandòm pou nouvèl konstitisyon an, ebyen kominote entènasyonal la tou sanble pa mache nan lojik pwojè sa a. Pi prè nou, se komite afè etranjè nan chanm bas Kongrè a ki te fè yon chita pale sou dosye Ayiti a. Ebyen mesyedam Kongrè ameriken yo pa kwè gouvènman aktyèl la kredib pou li òganize yon referandòm. Yo pa ankouraje, ebyen leta ameriken finanse yon pwojè konsa ann Ayiti. Nan menm sans sa tou, Inyon Ewopeyèn manifeste dezakò l avèk referandòm sila. Men atravè reprezantan li ann Ayiti, Josep Borrell, Linyon Ewopeyèn di li etone wè kòman sitiyasyon sekirite a ann Ayiti ap degrade vin pi mal chak jou. Ensekirite ki gen ann Ayiti a ekate posiblite pou referandòm gouvènman ap pale a ta kapab fèt de fason enkliziv pou tout moun ladan. Inyon Ewopeyèn ankouraje de preferans gouvènman an antreprann de chita pale avèk tout sektè yon fason pou kapab gen yon antant politik avan pou yo pale de pwojè gouvènman sa yo. Mèt Josué Pierre Louis, jiris e ansyen komisè di gouvèneman, pa kwè nan pwojè referandòm sa a. Li panse pwojè referandòm nan vin bay pouvwa egzekitif lan twòp pouvwa, palman prèske inegzistan, epi pouvwa jidisyè a li menm fè yon sèl avèk pouvwa egzekitif la. Nouvèl konstitisyon an ekate posibilite pou ta gen 3 pouvwa endepandan de Leta ann Ayiti. E Mèt Josué Pierre Louis kwè, ebyen, nouvèl konstitisyon sa a, se pwojè yon gouvènman diktati. Ansyen kandida a la prezidans, konstitisyonalis, Willard Manigat, panse gen yon konfizyon nan afè referandòm sou konstitisyon an. E li di ke ou pa ka mande yon pèp pou l vote sou yon dokiman konplè. Ou ka mande pèp la de preferans èske l dakò pou yon asanble konstitiyant travay sou nouvèl konstitisyon an. E di lojik referandòm sa yo, se toujou de pwojè diktati. Gouvènman diktatoryal yo toujou ap chèche mande pèp la si yo dakò ak si yo pa dakò ak desizyon l ap pran. Se sa li rele de preferans, olye de referandòm, ke gouvènman an dèyè òganize sa yo rele yon plebisit. Yon plebisit, se lè ou mande pèp la èske l dakò avèk yon nonm oubyen ak desizyon l ap pran nan Leta a. Ebyen, mo referandòm nan, tankou nou di li, se yon bagay ki sanble tèt koupe avèk yon objektif yon gouvènman diktati. Se sa k fè, petèt, kominote entènasyonal la kòmanse demake l de lojik sa a. Ebyen, nou kapab di w, gouvènman Joseph Moïse la, ki te gen 2 zèl kat nan men l, youn pou referandòm, youn lòt pou eleksyon, men sanble kounye a gen yon sèl zèl kat nan men l, ki se eleksyon. E jan nou konnen l lan, klima sekirite a ann Ayiti, avèk kidnaping nan, ki nan yon nivo ki pa t janm egziste, pa montre ke teren an posib, sitou nan katye popilè yo, pou ke eleksyon rive reyalize. Mèsi lefè ke w t ap swiv ti emisyon sa a. Nou mande w, si w renmen ti pwogram sa a, ebyen, ale anba videyo a, mete yon ti like pou nou, epi kite yon ti kòmantè sou lòt nouvèl ou ta renmen n pataje ansanm avèk ou. Mwen se Arthur Jean Pierre ki t ap enfòme w pou medya pa w. N ap tounen pou w avèk plis enfòmasyon sou dosye eleksyon avèk lòt dosye sou politik la ann Ayiti. Bonswa.